Tanbou gen yon enpòtans kapital nan tout gwoup konpa dirèk. Se sa k fè li difisil pou yon gwoup konpa jwe san tanbourinè. Nan emisyon Eksplisit, nou te resevwa Noël Junior alyas Alens. Misye se ranplasan Shabba nan Djakout Number One. Se te okazyon pou misye te eksplike nou eksperyans li avèk enstriman sa ki se tanbou. M ap di bonswa a tout sipè branche emisyon sa. Non pa m se Alens Noël Junior. M kontan la. Ki enstriman ou pi renmen nan mizik? Nan mizik, enstriman pa m li rele tanbou. Depi kilè w ap jwe tanbou? E ki sa k fè w kòmanse jwe tanbou? Alò, m kòmanse jwe tanbou, m kapab di 2010, 99, men karyè pwofesyonèl m kòmanse l 2003. Tanbou, se yon bagay ke m leve m jwenn, ki nan mwen, ou konprann? Oubyen di se yon don. M pa konn kote l sòti, sa vle di m chwazi fè chemen avè l. Daprè ou menm, ki enpòtans tanbou a gen nan yon djaz? Lè w pale nan yon djaz, tanbou, alò pou m byen di w, nan djaz an jeneral, tanbou se yon enstriman ki, kòman m te kab di sa? Lè w pale de, si m prale pou konpa. Wi, paske konpa pa ka jwe, konpa pa ka jwe san batri. Li pa ka jwe san kibòd. Men èske yon djaz pa ka jwe san tanbou? Depi si l jwe, li ka chwazi jwe san tanbou, men w ap wè l manke yon bagay. Paske tanbou a se leson pidibim e li konpa. Ou konprann? Swiv, depi w ap tann konpa dirèk la, se koute pidi pidi bim, pidi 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 bim. Ou konprann? Se li menm, se nanm djaz la. Ou konprann? Si w t ap fè yon lis 5 tanbourinè serye ki gen nan HMI lan, èske w ka fè l pou nou? Monchè, gen anpil nèg ki bon wi, men m ka chwazi kèlke. M kapab di, m ap pran Sègo, Sègo ki te nan Krezi. M ap pran, Ti Wès ki nan Mizik Mizik. Epi m kapab, kiyès m t ap pran ankò? Gen patnè Zenglen an wi. Eddy Germain. Eddy Germain. Move move. Sou 4. M sou 4? Dènyè kiyès? Dènyè a gen Sisko. Alò menm si l pa nan konpa, misye epate m. Si m ap pran yon lòt nèg, l ap, l ap, l ap, tèlman gen nèg. Ou mèt pran yon lòt. E l ap ti blan kreyòl la. Ok. Lè yo rele w vin nan Djakout Number One, ou pral ranplase le grand Shabba. Tout moun konnen kisa Shabba reprezante an tèm danimasyon. Misye se yon nèg ki, se yon tanbourinè serye. Èske w pa t santi ke gon presyon sou do w pou w te delivre? Monchè, lè m jwenn apèl la, m santi m kontan paske se te rèv mwen sa. Men m ap poze tèt mwen kesyon tou, èske m ka fè sa Shabba fè? Non, m p ap janm ka fè sa Shabba fè nan Djakout. Men m te santi m fyè, m santi travay mwen te konn fè a rive sou moun, ou konprann? Lè w gade nan Djakout Number One, e yo tcheke plizyè lòt nèg, nèg yo pa konvenk nèg yo epi yo chwazi fè chwa avè m. M te twouve sa se yon lonè pou mwen, ou konprann? Donk ou pa fè sa Shabba fè, ou vin fè sa Alens sipoze fè. M dwe fè. Apa de mizik, de kisa w viv? Mizik. Daprè ou menm, ki pi gwo andikap HMI la ap fè fas? Ipokrizi. Moun ki pa vle bay lòt jèn pase, ou konprann? Nèg yo gon, nèg yo, HMI la tankou m ka di li santre. Li sentre. Alò, yon sèl kote. Tout tan se menm vizaj yo, menm moun yo, depi 20 an. Pa posib. M ta renmen sa chanje. Byen ke ti jèn a no jou la pa vrèman travay tou non. Ou konprann? E sa m ta renmen, e chanjman sa m ta renmen nan HMI la. Yon dènye mesaj a la jenès k ap swiv ou. Sa m te kab di jenès la, ret lekòl, fè sa w renmen, fè sa w ka fè. E tout sa w fè, fè l a kè. W ap jwenn rezilta. Alens, nou te kontan genyen w nan ribrik Explicit. Mwen menm tou. M kontan anpil.